Poukisa jistis pou Jovenel Moïse difisil? Depi nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, yon kesyon pa janm sispann poze, èske jistis ap janm fèt? Plizyè ane pase, men verite a toujou pa klè. Jodi a nou pral gade rezon ki fè dosye sa a tèlman konplike. Premye bagay pou n konsidere se konsta a, konsta jij de pè a. Premye gwo pwoblèm ki genyen nan dosye a, se konsta jij de pè a. Nan nenpòt ankèt kriminèl, se yonn nan dokiman ki pi enpòtan. Men nan ka sa a, gen kesyon sou fason li te fèt la. Gen moun ki di konsta a, li pa t respekte tout pwosedi legal yo. Se premyè etap la gen dout. Alò, si nan premyè etap la gen dout, sa ka afekte tout dosye a depi alabaz. An nou konsidere ankò sa k te pase nan grèf tribinal la kote dosye a te ye a. Yon lòt pwoblèm grav ankò pou ansyen prezidan an ta jwenn jistis. Grèf tribinal la gen rapò ki montre dokiman enpòtan te disparèt aprè yon zak piyaj te fèt oubyen yon vòl te fèt nan tribinal la. Sa vle di prèv klè yo, yo pa la ankò. Nan lajistis, si w pa gen dokiman, ou pa ka pwouve anyen. Sa mete dosye a nan yon sitiyasyon trè frajil. Twazyèm konsiderasyon ke nou kapab fè, se anomali ki genyen nan dosye a. Ki anomali sa yo la? Gen anpil lòt bagay ki pa klè tou. Temwanyaj ki yo pa menm, enfòmasyon yo ki pa koresponn yonn ak lòt, pwosesis tou ki pa swiv nòmalman. Tout sa yo kreye konfizyon. E lajistis, lè w ap pale de lajistis, konfizyon ka fè yon moun echape a lajistis. Menm si verite a ta egziste, lefè ke genyen konfizyon, sa ka kreye pwoblèm. Nou konnen gran prensip sa an dwa ki di, m ap site, lè genyen konfizyon, nou kapab site pou n di pro reo in dubio, le doute profite à l'accusé. Sa se yon pwoblèm. E kisa n kapab konsidere ankò nan dosye sa a? Katriyèm posibilite, katriyèm pwoblèm, sistèm legal la jan l ye a. Sistèm legal ann Ayiti, li trè fòmalis. Sa vle di yo swiv règ yo e règ yo trè sevè, trè strik. Si gen yon erè nan pwosedi la, menm kan se yon erè, yon ti erè, nou kapab di l konsa, avoka kapab itilize sa pou kraze dosye a. Se pa sèlman kesyon verite non ki genyen nan zak ki fèt la, se kesyon kijan pou pwouve verite a. Tankou yon gran jiris te kapab di l, si n ta parafraze sa l te di a, e yon moun ki gen egzakteman sa l te di a, di sa pou nou nan kòmantè nan videyo sa a. Kote l monte, ou kapab, on peut avoir tort suivant la façon d'obtenir ou d'avoir raison. Eseye di l pou mwen jan jiris la te di l la, pou m pa defòme panse li. Donk, suivant fason w pase pou gen jistis la, ou kapab gen tò. Ann wè senkyèm bagay ki kapab kreye pwoblèm pou prezidan an jwenn jistis ann Ayiti. Konsekans yo. Rezilta tout pwoblèm sa yo, jistis pran reta oubyen li ka pa janm rive. Pèp la, alò se konsekans sa yo nou pral wè pou nan jistis prezidan, pèp la ka rete nan dout. E konfyans nan sistèm nan tou ap vin pi fèb chak jou. Donk, dosye Jovenel Moïse la, prezidan Jovenel Moïse, se plis pase yon ankèt. Li se yon tès tou pou sistèm jidisyè nou an. Men kesyon an rete, èske verite a ap janm sòti? Verite sou lanmò prezidan an. Kisa w panse ou menm? Kite opinyon w nan kòmantè la pou w di n kisa ke w genyen, ki lòt anomali ankò ke w konnen ki kapab anpeche prezidan an jwenn jistis nòmalman an Ayiti. Nou envite w fè anpil kòmantè e pou ba nou plis enfòmasyon tou ke ou genyen sou ka prezidan Jovenel Moïse la la.